Men cho ki cho, men cho ki cho, men cho. Mwen ap di mesye bonjou, bonswa, nou konn sa l ye deja, li pa lòt ke Rony G-Vice. Jounen jodi a la, n ap gade jèn djaz sa a, ki se Jazz Dous. E si n ap gade frontman nan, se Slogan. Lè nou di Slogan, nou pale de Sajès Konpa. E jounen jodi a la, ki pa sou stage ankò. E ki rantre tèt li pou kèk rezon pèsonèl, medam e mesye. Ebyen, nou kapab wè la, e kijan Slogan t ap tekòvè nan Jazz Dous. Ebyen, ta sanble ke Jazz Dous te vin pa t ka reponn avèk bezwen Slogan, misye te oblije bay vag pou l al kreye djaz pa l. Ebyen, lè nou vin gade jounen jodi a la, kijan Jazz Dous ye, epi Slogan li menm t al fè pati pa l. Ebyen, jounen jodi a, n ap chèche Slogan, nou pa ka wè l, li disparèt tankou yon van, medam e mesye. Ebyen, an nou swiv pou nou wè.